Kè misye. Oh, sa w gen la menm? A pase. Sa k gen menm? Chè, bagay la, bagay la. Vide la, mesye. Sa k pase menm? Sa k pase konsa menm? Yeah, m sot la, m kwaze yon solèy la, frè. Solèy la bèl nèg. W ap mache sou wout la, w ap voye, w ap tèke. W ap tèke jis yon fason pou pye w pa pran nan glas ou pa tonbe, frè. Jan solèy ta cho la, li fè nèj. Nèj l ap fè deyò a la. Si w konn se manti, ann ale. Ann ale pou nou wè. Nèj l ap fè deyò a la. Mwen menm ki gen. Bon, nou kanpe, men nou wè l pa fè nèj. Mwen wè lòt semèn nan la, m pa p achte dlo menm. Yon dlo pou 4 dola sa. M ap pran yon gode dlo m fout li nan solèy la. Kon move dyèl ki fèt bò lakay la. Pa ti goumen non, mesye. Kiyès ki t ap goumen bò lakay ou a menn? Nanm mwen avèk espri wi menn. Nanm mwen avèk espri wi menn. Sa t bat lòt. Oh. Nanm mwen ti yon kout pwen dèyè espri m, yas, espri m. Bòl bat. Li koule. Yo kase kou nanm mwen frèt. Frèt. Se mouri frèt, mesye. Li mouri. Mesye. Si nanm ou mouri, si ou mouri tou wi. Mesye, kon sa misye ap di la. Ey, oh. Ay, misye ap anyen devan pa m nan, mesye. Ebyen, ann ale. M pa konnen lòt jou. M ap pran kleren. Talè a menn, ou konnen nèg yo anba yo konnen mwen renmen kleren. Wi, ti kleren, ti kleren Sen Michel yo. Ou konnen mwen m pa negosye kleren menm. Sa monchè, bon al nan plèn ak kleren. Ou konnen sa menm. Oh, misye bwè kleren anpil. Pandan m ap vini menn, nèg yo di, men nèg visye ki renmen bwè kleren ap vini menn. Fò m fè yon jan pou nou ta pete fyèl misye. Ou konnen sa m gentan tande. M etone. Chans pou mwen menn pandan nèg yo met boutèy la. Nèg anwo yo. Wi, pandan nèg moun kay Bodo yo. Wi, pandan nèg yo mete boutèy la menn. Sa m oblije fè? M oblije fè nonm mwen pran boutèy la. M blenge je nèg yo. Nan lè nèg yo panse e nan boutèy la yo met pwazon an. Tout e pa nan boutèy la. Lè m rive, espri m rive bò nèg yo. M bwè kleren kounya. Lè m bwè kleren an. Yo panse se ou k bwè l? Yo panse se mwen k bwè l. Epi se nanm ou k bwè l? Se nanm mwen k bwè l. Ok, ok, ok. Sa w tande a kò m tou mouri. Wè, pandan se tan w ap pale de bagay. Nanm ou k mouri. Kò m ki mouri monchè. Pandan se tan misye ap pale de bagay boutèy sa. Lotrejou bagay Gede k te pase a. Men mwen menm ki sou moun mwen. M se pitit levanjil. M fèt nan levanjil. Wi, pa pou moun se moun levanjil. M pa sipoze al nan bagay Gede. Men mwen menm ki son nèg ki visye. Konnen mwen ti tchaka mwen, depi m bwè ti tchaka mwen, fò m bwè ti tchaka mwen. Kounya, menm jan avè m. Yo genlè pran yon tchaka yo met anndan yon boutèy. Yo fout boutèy la anba tè. Kounya, lè m tann kon tout moun ale, tout kon tout lwa sot sou moun. Moun yo ale. M tounen. Tounen m tounen nan boutèy la. Lè m fouye boutèy la, lè m gade anndan boutèy la, m pa wè tchaka. M on dirè a pwa. Sa vle di, mayi a tounen pwa. Diri a tounen tchaka. Ok, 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 ok. Nou konprann wi? Atele ka m la, m ap vini. Eh, maestro. Menm sou lagè tou, n ap pale. Ti pwa menn, ou pa konnen depi lè m fin marye a menn. Madanm mwen chak li leve menn se spaghetti l ap plede fè pou m manje chak maten menn. Poukisa? Ah bon, spaghetti sa pa plen vant mwen non menn. Gen yon pwoblèm la, m pa janm di madanm mwen se vant mwen pa plen. Paske lè yo fè spaghetti yo, m di l m pa manje spaghetti. Nan menn m pa konnen menn si w ta pase lakay la, sa pou di madanm mwen pou mwen. Sa m di madanm? Ou konnen nou leve ansanm depi nou piti. Ou konn mès mwen. Ou konnen m manje anpil. Anpil? E pa anpil ankò non. W ap di madanm mwen sa non papa. Kòman w ap di madanm? W ap di madanm depi m piti, m pa janm manje spaghetti. Nan si w pase w wè l, w ap tou ba l nouvèl la konsa pou mwen. Fè l konnen depi nou piti nou pa janm manje spaghetti. Epi tann dat m la avè w, tann dat m la avè w, madanm ou ap kwit espageti men. Ou pa manje, ou pa vin rele m menm. N a gentan pale de sa ti Paul. M pral kote yon moun anba a la menn, m ap oblije ale menn. Si w wè l menn, ba l nouvèl la mwen pou l ka. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Tèlman nèg la manje anpil menn. Espageti pa fè anyen pou nèg la. M ap fè yon pa sou misye kanmenm. Kòm m wè bon nouvèl pou m bay madanm li, ok, m pral bay madanm misye nouvèl la pou li. Oh! Sa k gen papa? Sa k gen la ti Paul? Pa janm wè non menn. Ah, m ap poze m. Papa, sa k gen papa? Sa menn? Gen nouvèl pou ou papa. Ki nouvèl ye la? Sa w pale ak marenn la. Sa w konnen misye ap esplike m. Ou konnen misye manje anpil. Misye di ma. Se piti misye manje anpil. Misye di madanm li, oh l pa manje espageti. Li tèlman misye manje anpil, espageti a pa fè anyen pou li. Sa w ap di nan sa? Enben, yon sèl ide m gen la menn. Konn sa n ap fè? Chak lè madanm misye fè espageti, nou prale pou n manje l. Ala mesye, sa m ap fè sa la. misye kounya konsa la m ta pral separe la ti gason la pitit mesye m kite l. Mesye, gen yon kesyon pou m poze nou wi. Ki kesyon l ye la menm? Mesye, si pa egzanp n ap mache, pandan n ap mache, nou ta jwenn yon kòb atè kèlkonsa, sa nou t ap fè nan ka sa? Mwen m pa pran non apa paske nan mwa sa yo la, yo mwa sakrifis li ye menn. Vye mwa yo ye menn. Kounya ou panse tankou si m ta jwenn yon kòb atè pou nou pran menn. Mwen menm se mwen sa m te panse tou paske mwen desanm, ou konnen nou nan novanm. Desanm pral antre la menn, y ap fè gran sakrifis wi menn. Se pa nan bagay sa apa, se ou menm ou t ap pran ou menm. Mwen menm menn, ou konnen kòman m ye deja mwen, m pa nan pran kòb atè non menn. Yon pakèt malfektè, moun ap fè sakrifis, fè vye bagay, talè yo. Se nan ranmase kòb atè mesye, bagay sa gen gwo lanmò ladan l mesye. Wi. Sitou nan mwa nou ye a la menn. Mwa danje. Oh, mwa gede wi menn. Kite bagay sa menm mesye. Ebyen menn, m ap desann anba a menn. Ebyen mesye, si nou prale menn, mwen ap toujou ret la wi menn. A men dakò. E pa cho non menn. Ale frè, respè. A dakò. N ap pale. Byen. Pran nèg yo nan yon plan nèg yo pa konnen. Kounya la, wè m pral wè si nèg yo pap pran kòb atè vre. M gen yon kòb nan pòch mwen la, m pral kwaze a nèg yo devan la, m met kòb la m ap kache pou m wè si yonn nan nèg yo pap pran kòb la. M pral wè si nèg yo ap kenbe moun yo vre. Mwen tou leve m ale wi. La m ap wè si m pap pran nèg yo vre. Yo, wè sa, sanble nan konnen nan pran kòb atè menn. Mwen pa pran kòb atè monchè menn. Oh, mwen menm gade yon kòb atè a menn. Ebyen ann pran non. Yo, se vye mwa yo ye menn. E vye mwa bagay gede, vye bagay sakrifis nou pran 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 kòb atè menn. Ah, ou konn nou sonje menn. Kite men tenten an, pa yo pou vye tenten an ba. Pou vye tenten kòb non ba. Kounya atè a la menm ta ale pou ta al pran kòb la menn. Ah, si an biye menn. Yo. Vye mwa li ye papa, vye mwa bagay dyab wi menn. Ok, nan men apre M ale menn, n ap pale pita, w ap nan baz la pita? M ap nan baz la pita. Ou tounen lakay ou? Yeah. Non, m ap desann. M ap pale. Kounya la mesye, kounya la pou m ta kite kòb sa atè a la. Si m pa bay misye bagay sa la mesye, misye pran kòb la wi menn. Kounya la, ti kòb sa la m ta ka separe la moun menn. Mesye, si m pa fè sa la mesye, kounya kòb sa la m ta pral separe la, ti gason la, mesye, m. Pou sa menm, mesye, sa w sot di m talè a la, m konnen w te di w pa t ap pran kòb atè mesye. Se ban m kòb mwen tande papa. Ah, nou pran nèg Senmak pou maza mesye. Ah men, koze. Bon, sa k bon papa? Wè sa men, yo! Gade m fè yon kouri men, pa ti kouri jwèt non. Kouri ki bò? Yo, chans m genyen men. Bon, m esplike w bagay la pi byen pou w ka konprann. Ou konnen, manman m gon kay Savyen. M fè yon pase Savyen, m al gade kòman kay la ye. Yo! Bandi yo fon kouri dèyè m. Chans pou mwen, te gen kèk gwo dan anndan kay la, m kouri al kache anba gode yo. Ou kouri kache anba gode yo? Wi. Epi ou kouvri gode a konsa? Wi. Pwoblèm wi menn. Nèg Savyen yo kouri dèyè w al kache anba gode. Wi, nèg Savyen yo. Si w t ap dòmi ou te. Wi, se sa. Ti mesye. Oh, wi, sa k gen menn? Sa k gen menn? Koze. Wi, apre depi lè m wè w ap vin la w ap souri menn. Ah menn, kè mwen jwa menn. Sa k pase? Wè la, ou wè depi lè m kanpe la lakay la baz. Entènèt mwen ouvri la baz. Ou konnen Tony Mix gen pou l live. Kòman? Manman! Tony Mix gen pou l live sou WhatsApp wi. Wi. Lòt jou misye te live. E 14 mil moun li te gen live la. 14 mil. 14 mil moun sou WhatsApp. WhatsApp. Baba! Misye di ap live la, e poutèt sa m vini. Wi, m ap tann Tony, m ap tann Tony osi, m ap tann li, m ap tann li. Depi misye a bay, m ap tann misye telefòn. W ap jwenn li. Wè, depi avè m, tou sesi. Ou tou vre men. Mesye, gwo bagay ki rive granmè mesye. Mesye, nou pa konnen granmè mwen tou vyèj? Ou tou vyèj wi? Wi men, m sezi men. Ou tou vyèj. konnen ti fanm nan, men. Ti fanm gen bò lakay la, baz. Yo, m frape manzè yè swa, frè. Andrea, wi. Ou pa te renmen al pran jan fanm nan, men. Oh, men. Oh, m tèlman frape manzè, baz. Manzè dous, frè. Manzè tèlman dous, baz. Ou pa mande, mesye. Fon siwo myèl? Papa. San nou pi mal ke siwo myèl la. Ou pa konnen, men. M tèlman frape manzè, m frape manzè, baz. M bay nenpòt 4 ke, frè. Fè sou mwen. Se nan rèv mwen m ap koupe manzè. Kòman? Koupe manzè? Manman! Oh. Jesus! Nan rèv ou wè w ap koupe manzè? Nan rèv ou frè. Non, li ka fèt, wi, li ka fèt. Wi, li ka fèt, wi. Li ka fèt. Men, mesye, sa nou konnen k rive m la, mesye? Nou pa konnen, pandan m al Latibonit, e papa m gen yon jaden, papa m peye sik li, papa m peye rim li, papa m peye pike diri a. Kan diri a bon, mesye, papa m al bat diri a, diri a tounen mayi. Diri a tounen mayi? Sa vle di, papa w gen yon jaden. Li peye sik li, li peye rim li. Li pike diri a, lè pou l al rekòlte. Diri a tounen mayi. Li tounen mayi? Wi. E men, e menm jan an tou menn. E menm jan, kounya la, papa m gon jaden, men jaden bannann li ye. Lè l al nan jaden an menn, lè bagay yo donnen, li wè se lam yo ye. Jesus is Lord! Lam. Lam. Se, jèteman, pandan n ap pale de bagay sa yo, konnen, manman m fèt 1998. Mwen, lè m al nan pyès manman m, mwen m fèt 1990. Kòman? Manman frenk! Sa vle di ou fèt anvan manman w. Ou fèt an 1990. Wi. Mwen, mesye, sa w konnen k rive ankò, mesye? Manman m a papa m. Manman m fin fè m. E lè sa manman m al fè tès manman m, li wè manman m vyèj. Jesus! Manman w vyèj toujou. Vyèj toujou. Mesye, mesye. Yo, pa konn pandan m al nan deyò, m wè yon kalite bagay biza, menn. Ap koze mwen bòs mwen. Pa ti bagay biza non. Lè m al nan deyò a, m wè yon sim ki pran batri. Ou wè yon sim ki pran batri? Wi. An pasan baz, konnen lòtrejou menn, te fèt ti sè m nan. Wi. Chanika? Wi. Ya, pandan li rele m vin fè yon foto pou li. Pandan li rele m vin fè yon foto pou li. Wi. Chans pou mwen, kounya m vin fè foto a. Pandan m ap fè foto a, konsa m met kamera a sou li menn. Pandan la menn, ou pa konnen tèt li koupe menn. Ah, mwen kamera sou li. Kòman tèt li fè koupe menn? Sa m konnen, man se kamera m met sou li a menn ki fè tèt li koupe a menn. Bagay sa pi biza ke sa w tande yo a baz. Men men. Maten an, pandan m al lavil la menn, bon ak sa k pase, yo kenbe vòlè. Yo kenbe vòlè a, yo koupe tèt li. Yo koupe pye l, yo koupe de ponyèt li. Yo pral met dife sou li. Te gon moto tou pre misye a. Misye kouri, li vole sou moto a epi li bay gaz la ale. Tande yo koupe de pye l, yo koupe de ponyèt li a wi. Wi. Men e bay men, e kenbe yo pou bay moun lakay nou. A bon ale men.